Dwèt li nan yon koridò. Epi, li di m, mwen di, li di m konsa, a, lameri gentan fè travay li wi, ansanm avèk lapolis. Kounye a menm kote a, kòm nou kirye nou bezwen wè, se chèche n ap chèche. Nou ta renmen konnen sa ki pase a plis. Vrèman, lè nou antre, nou sis fi ki te ale. Nou gade, mwen menm sa se sa m wè, se sa m ap di, paske m pa ka fè manti. Nou wè yon pakèt bwa klèb, yon ti chodyè, yon pakèt bagay bwa, yon ti flè, flè woz, bagay, men jan m wè bagay yo, se tankou se yon seremoni, yon sòt de seremoni ki fèt kote an. Epi, menm kote an, m wè matant m ap fè ti matant, m di a, m di matant ann tounen. Paske si yo di nou lameri fè travay li, nou pral nan meri Tabar lan. Vrèman, n ale, n al nan meri Tabar lan. Lè nou rive, yo resevwa nou. N ap pale, n ap esplike, n ap di konsa ke men depi madi, nou gen yon jèn fi avèk yon jèn gason ki kite lakay yo, yo pa janm rantre, se chèche n ap chèche, yo ba nou referans, men sa ke nou aprann, se te Taba, te gen de moun ki brile vrèman. Epi gon mesye nan meri an ki di, ban m rele moun ki te leve de kò sa yo pou nou. Epi nou kanpe, n ap tann moun nan. Vrèman, lè moun nan vini, nou di, mesye ap pale avè nou, nou di bonswa. Se yon ti enfòmasyon n ap mande w sou de moun ki te mouri yo. Epi menm kote a, li pran telefòn li, li montre nou foto a. Menm kote a, mwen menm, mwen klike sou foto a, paske nan maten, sè m te gentan voye foto ban mwen, te gentan voye videyo ban mwen. M ap gade foto ki brile an, epi m ap gade videyo sè m nan te voye pou mwen an. Lè m gade byen, sè m nan te gen yon bag nan le majè. Epi m ouvè foto an, mwen gade mwen wè bag la nan le majè la, epi li gen 2 dwèt, li gen 2 dwèt li te gen fo zong, paske gen youn nan dwèt yo, fo zong nan genlè rache m pa konnen, m pa konnen. Epi m wè fo zong nan vrèman, m ap gade foto, m ap gade videyo a. Menm kote a m di matant, m di sa se Nancy. Matant mwen di, kòman w fè wè se Nancy? M di gade videyo a, gade foto a, epi n ap gade, n ap gade, n ap gade vrèman nou wè se sè m nan vrèman. Kounye a menm kote a, mesye n ap pale avèk mesye, men nou vrèman enkonsolab. N ap pale se kòmsi nou pa t ap pale paske nou pa t atann avèk yon jan de bagay konsa. Wi se vre n ap chèche Nancy men nou pa ta sipoze jwenn Nancy nan eta nou jwenn li an. Nou konprann sa m ap di nou an? Epi menm kote a, lameri di nou èske nou vle al konnen kote yo antere l la, nou di wi. Vrèman, yo pran, yo mete nou nan machin, yo mennen nou nan simityè Kazou. Lè m gade, nou parèt, nou wè, bon. Jan yo te fè nou an, nou pa t bon chen ki te mouri, se yon moun nou te gen ki te mouri. Men sa rele, sa rele, yo graton tè, yo mete yo. Pa menm nan yon bwat, pa menm vlope nan yon dra, pa menm, anfen, mal antere. Sa a nan kondisyon terib, trajik, kote ke dosye a li ap fè kou li. Jodi a, enfòmasyon yo fè konnen ke dcpj tande fanmi Sébastien. Men m pral pale avèk grande sœur demwazèl lan, ki se Widland. Widland, bonswa, kòman nou ye? Ou nan Brase Lide, kòman nou ye? Bonswa, nou pa pli mal non. E nou konnen sitiyasyon an li difisil, men di nou non, e sè w la ki mouri a, pale nou de li, epi di nou kòman e donk evènman an, kòman aksidan an te pase, daprè sa w tande, sa ki di. Bon, à vrai dire, mwen pa ka fin ba nou tout bagay nèt, paske menm si mwen pa t ap viv menm kote ansanm avè l. Ok, Nancy se ti sè m, Nancy te abite ri de lantèman, kay matant mwen, li t ap viv ansanm avèk yon lòt gran sè m, lòt matant mwen, yon lòt ti sè m, yon lòt kouzin mwen. Ok? Brase lide. Bon, madi maten, Nancy te leve, avan l soti li voye foto pou mwen, li voye videyo paske mwen gen yon ti pitit, pitit mwen an te lavil. Ok, m mèt pale? Non, mèt pale, n ap tande w, peyi ap tande w. Epi, nan madi maten li fin voye foto, li fin voye videyo ban mwen, mwen poste l nan stati m. Epi mwen mete cute sis. Vè 8 è, li voye 3 bizou ban mwen. Sa se dènye bagay li te voye ban mwen pou madi a. Sa se dènye bagay li te voye ban mwen pou madi a. Nan mèkredi, sè m nan voye yon voice ban mwen, li di m konsa, men matant mwen rele m la wi, li di Nancy pa rantre. M fè, humm, nan mesaj la. Aprè sa, nan jedi, mwen leve, nou mete avis de recherche. Avis de recherche de Nancy, men sè m nan li menm li te kòmanse ap fè lòt bagay paske mwen menm se Laplèn mwen abite. Ok. Epi menm kote a, mwen desann, m ale lavil, mwen nan mòg, m lopital, m tout kote paske se pèdi mwen pèdi, m ap chache. Nan vandredi, li te ka nan midi, midi pral nan 1 è. Epi mennaj Nancy an rele m, li di m konsa ke men l resevwa yon apèl, yo di l ke yo aprann te gen 2 moun yo touye Taba, bò Inika, bagay sa yo. M di ebyen, m di ale. Li di m pa prale. M di ale non. Li di ale pito sis. M di ebyen oke. Menm kote an, mwen rele matant mwen, m di matant mwen men sa Brèf di m, paske mennaj li an rele Brèf. M di men sa Brèf di m, m di men nou prale. M di mwen menm pou pi rapid m ap pran moto. Kounye a matant mwen di konsa, non, nou plizyè ki prale, n ap pran machin. Vrèman nou ale, nou pran machin, n ale. Lè nou rive, nou desann machin nan, nou jwenn yon mesye k ap lave machin tou sou lari an, bò Inika. Epi mwen, nou parèt, nou di, bonswa. Matant mwen di, pale non, Widland. M di a matant, ou mèt pale. Kounye a, m di wi, m di de jèn moun wi, n ap chèche. Yon demwazèl avèk yon jèn gason n ap chèche depi madi, nou pa janm wè yo. Epi mesye a fè m yon sin ansanm avèk dwèt li nan yon koridò. Epi li di m konsa, mwen di, li di m konsa, a, lameri gentan fè travay li wi, ansanm avèk lapolis. Kounye a menm kote a, kòm nou kirye nou bezwen wè, se chèche n ap chèche. Nou ta renmen konnen sa ki pase a plis. Vrèman, lè nou antre, nou sis fi ki te ale, nou gade, mwen menm sa se sa m wè, se sa m ap di, paske m pa ka fè manti. Nou wè yon pakèt bwat lèt, yon ti chodyè, yon pakèt bagay bwa, yon ti flè, flè woz, bagay, men jan m wè bagay yo, se tankou se yon seremoni, yon sòt de seremoni ki fèt kote an. Epi, menm kote an, m wè matant m ap fè ti mache, m di a, m di matant ann tounen. Paske si yo di nou lameri fè travay li, nou pral nan meri Tabar lan. Vrèman, n ale, n al nan meri Tabar lan. Lè nou rive, yo resevwa nou. N ap pale, n ap esplike, n ap di konsa ke men depi madi, nou gen yon jèn fi avèk yon jèn gason ki kite lakay yo, yo pa janm rantre, se chèche n ap chèche, yo ba nou referans, men sa ke nou aprann, se te Taba, te gen de moun ki brile vrèman. Epi gon mesye nan meri an ki di, ban m rele moun ki te leve de kò sa yo pou nou. Epi nou kanpe, n ap tann moun nan. Vrèman, lè moun nan vini, nou di, mesye ap pale avè nou, nou di bonswa. Se yon ti enfòmasyon n ap mande w sou de moun ki te mouri yo. Epi menm kote a, li pran telefòn li, li montre nou foto a. Menm kote a, mwen menm, mwen klike sou foto a, paske nan maten, sè m te gentan voye foto ban mwen, te gentan voye videyo ban mwen. M ap gade foto ki brile an, epi m ap gade videyo sè m nan te voye pou mwen an. Lè m gade byen, sè m nan te gen yon bag nan le majè. Epi m ouvè foto an, mwen gade, mwen wè bag la nan le majè la, epi li gen de dwèt, li gen de dwèt li te gen fo zong, paske gen youn nan dwèt yo, fo zong nan genlè rache, m pa konnen, m pa konnen. Epi m wè fo zong nan vrèman, m ap gade foto a, m ap gade videyo a. Menm kote a, m di matant, m di sa se Nancy. Matant mwen di, kòman w fè wè se Nancy? M di gade videyo a, gade foto a, epi n ap gade, n ap gade, n ap gade vrèman, nou wè se sè m nan vrèman. Kounye a menm kote a, mesye n ap pale avèk mesye, men nou vrèman enkonsolab. N ap pale se kòmsi nou pa t ap pale paske nou pa t atann avèk yon jan de bagay konsa. Wi se vre n ap chèche Nancy men nou pa ta sipoze jwenn Nancy nan eta nou jwenn li an. Nou konprann sa m ap di nou an? Epi menm kote a, lameri di nou èske nou vle al konnen kote yo antere l la, nou di wi. Vrèman, yo pran, yo mete nou nan machin, yo mennen nou nan simityè Kazou. Nou gade, nou pa wè, nou wè. Bon. Jan yo te fè nou an, nou pa gen yon chen ki te mouri, se yon moun nou te gen ki te mouri. Men sa rele, sa rele yon graton tè yo mete yo. Pa menm nan yon bwat, pa menm vlope nan yon dra, pa menm, anfen, mal antere. Kiyès? Lameri ki antere yo? Wi, lameri ki antere yo. Graton tou, e sa l di w, graton tou men. Pa menm vlope nan yon dra, pa menm nan yon bwat katon. E meri Taba, se sa? Wi, meri de Taba, paske yo di nou yo te mete yo nan mòg pou yon jou, tèlman yo gate, yo pa ka rete, pèp ap rele anmwe, pèp ap rele anmwe, yo pran yo grate, yo grate yon kote yo mete yo pou nou. N al jwenn kadav yo nan simetyè Kazo, se sa? Wi, Kazo. Kounye a, kisa lameri di nou kòm eksplikasyon? Kòmsi yo, ki kote li di nou li jwenn kadav yo? Kisa l di? Dèyè do Unica, dèyè do Unica kote nou te ale a, se la yo jwenn li wi. Ok, ok. Tou boule. Wi, kote yo te mete flè yo. Alo? Wi, tou boule. Wi, tou boule, wi, wi. Kounye a la, Widland, an, wi. Kisa n genyen kòm detay? Ki kote Nancy avèk Sébastien ta prale? Kisa k te rive yo? Èske nou te avan menm yo te mouri, nou te gen dènyè kominikasyon avèk yo? Nancy ale nan repetisyon, l al repete avèk Miss Tizò, se te yo 4. Se 2 rantre, 2 pa rantre. Donk sa vle di. Mwen menm, mwen konn Levilak, mwen konn Levilak, mwen konn plas Sen Pyè. Mwen menm se sa ke m opine, alò mwen pa ka di wi se entèl ki fè, wi se pa entèl ki fè, paske mwen pa konnen. Men mwen menm, mwen p ap sòti Levilak pou m bezwen yon woulib lage m plas Sen Pyè, paske plas Sen Pyè pa gen yon stasyon. M ap sòti plas Sen Pyè, m pa kwè yon woulib ap twò enterese m, paske si pou m jwenn yon woulib, m ap jwenn yon woulib ki pou lage m nan mwatye wout oubyen pral depoze m nan yon stasyon machin. Se sa ke m vle fè yon moun konprann. M pa di se entèl, m pa di se pa entèl. M pa di pa, jiska prezan m pa ka di kiyès ki fè, kiyès ki pa fè. Wi. Èske se Levilat repetisyon an te fèt? Wi, repetisyon fèt Levilat. Enfòmasyon fè kwè ke te gen 5 moun nan machin nan avèk Misty Jean, se sa? Bon, daprè sa ke m aprann, sa ke mwen aprann wi, se pa sa ke mwen konnen non, te gen 2 lòt demwazèl nan machin nan, yo di ke Misty Jean depoze yo bò TRNH, Misty Jean li menm li kontinye avèk lòt 2 moun yo. Lòt, Li tounen ansanm avèk Nancy et Sébastien. Misty Jean di li menm li konnen l depoze 2 moun sa yo plas Sen Pyè. Ok. Pandansetan, li rete nan wout lantèman. Cecile? Pandansetan, Nancy rete nan rue de l'Enterrement. Wi, Nancy rete rue de l'Enterrement. Sébastien li menm li prale Lamanten 54. Ok, ok. Donk sa vle di kesyon e bò plas Sen Pyè lan, li pa kenbe ditou. Lakay yo prale. Men m twouve li biza wi mwen menm. Men èske nou pale avèk, depi lò, èske nou pale avèk Misty Jean, e si nou pale avè l kisa l di nou, ki eksplikasyon li ka bay nou? Bon, m pa konnen si lòt fanmi pa m yo pale avèk Misty Jean, men mwen menm, mwen gen nimewo telefòn li, mwen eseye rele l, mwen li pa janm pikòp. M pa konnen si sè m nan oubyen matant mwen, m pa konn si moun sa yo pale ansanm avè l. Donk, imedyatman nou konstate kadav yo ki kalsine konsa, nou al depoze plent lapolis, se sa? Wi, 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 nou fè sa. Ok. Ebyen, Misty, anfèt, Widland, peyi ap tande w, kisa w ap mande a, bon, m p ap di leta, men kisa w ap mande menm? Bon, sa m vle pou sè m nan, mwen vle jistis pou li, paske lè w byen gade, 2 jèn konsa, tout pasyon sè m nan se te mizik. Menm si p ap leve yon jou pou w pa wè l poste yon ti koregrafi kote l ap danse. Men mwen menm, sa ke m vle, fò dcpj fè travay li. Paske sa vrèman fè nou mal. W ap gade wè mwen menm jan yon moun ap gade m ye la, kòm mwen pa prezans nou la, mwen pa gen dòmi nan je m, mwen pa grangou, mwen pa manje, son sèl bagay mwen fè nan vi m se bwè dlo sèlman. Ok. Se bwè dlo sèlman. M pa t janm konnen yon jou yo te pote nou plent pou Nancy. M pa t janm konnen yon jou Nancy te di nou, sa m annafè avèk entèl. Li pa t janm te konn di nou sa yon jou. E anojou, nou pa janm jwenn okenn dokiman Nancy, ki di telefòn, ki di valiz li te soti, anyen de Nancy. Donk, ebyen, nou menm ki fanmi an, ki, e nou menm ki pèdi. Donk, èske nou pa antann, e akote de kòmsi ankèt ke lapolis ap fè, men nou menm èske nou pa antann pote plent kont yon moun? Non. N ap jis tann travay lapolis avèk lajistis. Wi, lapolis ap fè travay li, wi. Lapolis ap fè travay li, paske se yon dwa, se yon devwa, lapolis ap fè travay li. Ebyen, n ap tann rezilta ankèt lapolis. Wi. Mwen mande l èske yo te pran rès kadav la, yo deplase l pou mete. Paske sa deja nan men lajistis. Pran yon lòt ankèt. Nou pa konnen. Èske nou pran kakas la, rès kadav la, nou menm pou n ale bay Nancy? Wi, nou te vini, nou te vin fè sa. Nou te vin fè sa paske nou te vin avèk sèkèy nou, nou te vini, yo te fè konsta pou nou ankò. Nou te retire li, nou mete li, nou ti sa nou jwenn nan alò. Ti sa nou jwenn atè a, nou te mete li nan yon sèkèy, paran Sébastien te vini, nou retire li, nou mete l nan yon lòt andwa. Ok. Donk dcpj poko envite n? Èske? Dcpj poko tande nou? Wi. Yo tande n deja? Wi, yo tande nou. Ok. Ebyen, n ap rete, n ap gade kontak Widland, oka ou gen evolisyon nan sitiyasyon an, w a fè nou konnen. Wi. Dakò. Mèsi anpil. Ebyen ok, mèsi wi pou sipò nou, mèsi anpil, m renmen travay nou fè a, mèsi anpil. Dakò, mèsi, n ap kontinye swiv dosye a. Ok, mèsi, dakò. E ki byen kalm, ki aksepte donk pale ansanm avèk nou. E mwen menm sa m ap di nan kad dosye sa a, e sa tou m wè gen anpil moun, anpil jounalis, gen anpil moun k ap kòmante e sa k pase a, evènman trajik sa a, ki fè kòmantè sa a. Premyèman, n ap tande Widland, mwen m ap mande mèt mwen poukisa meri Taba imedyatman li jwenn kadav 2 jèn sa yo, poukisa l pa t fè yon avi sòti pou l di ke men meri an konstate gen 2 kadav tèl kote, tèl kote. Donk pou moun ki gen fanmi yo ki sòti, ki pa antre, pou yo vin idantifye Mèt Morin. Poukisa se meri an ki chwazi mete moun yo nan simetyè? Sa e premyè kesyon m ap poze. E nan kad yon ankèt, Mèt Morin, moun ki nan meri a ki andose responsabilite sa pou ale antere 2 kadav yo, m panse ke lapolis, lajistis ap genyen oubyen ta dwe kesyone moun nan meri yo, Mèt Morin. Sa e premye bagay. Dezyèm bagay, nou tande Widland ki se grand sè Nancy, m tande plizyè moun, fanmi, m menm tande yon ti dam ki te nan machin nan tou maten an sou Karayib ki di ke men kote, m ap di w sa ti dam nan di, men kote Misty Jean te depoze l, epi l te ale ansanm avèk ni Sébastien, ni Nancy. Non, dcpj te tande Misty Jean. Donk jodi a la, nan kad ankèt k ap Se dènye moun yo ki demwazèl la di. Wi, yo di nan, yo di Misty Jean se dènye moun ki wè 2 jèn yo vivan. Non, fò dcpj tande. Donk kounye a, nan kad ankèt dcpj, ankèt lapolis, ki pral voye dosye a lajistis, fòk moun ki prensipal sispè, lè m di prensipal sispè, ban m di nou klè Ayisyen, lè yon moun sispè sa pa vle di e li fè zak la, e li fè zak la, non. Men nan kad ankèt lapolis, moun ki temwen, moun ke yo akize, donk fòk lapolis tande moun sa yo. Mwen m poko konprann poukisa. M pa ka gad bagay la. Yo boule nèt. M nik wè l m kouri. Ou wè, ou wè sa e Widland di w e bag, yon bag ki te nan dwèt Nancy ki pèmèt yo idantifye l. Paske Nancy te gentan voye yon videyo ba li pandan ke l t ap prepare l pou la, pou Si dènye moun ki wè l se Misty Jean ke Jisteman. Dcpj tande Misty Jean. Donk, Konprann? Pa gen bagay gen relasyon avèk prezidan konn al nan palè, se bouchèt yo ye. Kan se sa, di ke depi gen ka de mò o sèl vouzan pou tout moun ke lapolis nan demistifiye. Wi, paske m pa ka konprann kòman fè yon bagay konsa pase. Pou l eksplike kote l te depoze yo, kiyès ki te la. Kiyès ki te la, kiyès ki te wè l te depoze yo. Temwen, tout bagay nèt. Lapolis ale sur les lieux, ou konprann, ankèt de pwoksimite, tout bagay. Wi, Ann ki nan. Ann nan sanwont tou, mesye. Kòmsi w nik leve, san w avi, ou wè 2 kakas, kadav moun, san avi yon medsen lejis pou detèmine se kiyès ki mouri yo, ou nik leve w al foure nan tè. E ki bouchèt sa k anndan peyi? Chak gen de bagay. Pakèt malandren, malandrèn. Chak gen de bagay kòmsi. Ki nan tèt leta. Wi, kòm enpresyon chè nan Ayiti posib. Kòm betiz mesye. Mèt la, se bagay pou nèg yo kite la police scientifique de ce pays, lè medsen lejis vin sou plas Osnel, pran echantiyon kò yo, al analize nan laboratwa mesye. Kòmsi lameri nik vin apèl li pote moun yo, kras moun ap tonbe atè, poud pral fè, si yo fè poud yo boule. Bon, lè w di, poud ap antre nan bokit, moun. Lè w di al analize nan laboratwa la, sa fè m sonje Vladjimir Legagneux. Yo pa di dat zosman Vladimir nan, m pa konn nan ki peyi la li te ye, oubyen nan ki peyi li ye jiska mentnan pa gen okenn swivi ki fèt. Ou pa sonje lapolis te anonse ke pòtpawòl polis la te di zosman yo voye l lòt bò pou y al analize. Jiska mentnan zosman, m gen enpresyon zosman nan plaj. Ou konprann? Li pran kowona tou. Hein? Li ka pran kowona, li ka an karantèn tou. Ou konprann? Oubyen li nan konfinman. Non, je vous parle de minimum, système. M pa konn si w konprann. M ap pale w de minimum ki te dwe egziste, mesye. Kòmsi lameri pa ka ni vini vin leve non, système. Kòman vin leve a? Je, ban m di w, gen moun ki mouri. Kote yon avi k di nou jwenn 2 moun, men yo gen bag nan men yo, apati de sa, kiyès ki ka idantifye l, vwala, vwala, sesi, sela. Mesye. Men ki bullshit sa mesye? Fanmi ki te gen moun ki sòti ki pa antre, vini, vini, gade pou wè si li ka idantifye. Se pa li menm. Kòmsi lameri, ki meri? Mwen ta tout moun sa yo fini menm. W ap leve al antere, antere ki bò? E pou tande Wilson di konsa, bagay li wè e kòmsi se sakrifis, se yon seremoni mistik. Wi, li di w flè, lòbèy. Yo fè ak timoun yo. Kòche yo, ka kòche yo, boule yo, fè tout bagay avè yo. Mwen vrèman m swete dcpj. Bon, Frédéric Leconte ke m konnen ke peyi a respekte nan tèt dcpj, m espere ke Frédéric Leconte tande tout moun ap fè. Nou pa di atis la koupab. Non. Misty Jean pa di Misty Jean koupab. Non, non. Men li se, m kab di se prensipal sispè. Se klè. Li se prensipal sispè nan kad dosye sa a. Ti pitit ki di maten an sou Radyo Karayib la. Yo depoze bò TNH, tal de Misty Jean ta lave yo. Se fini men. E ou wè pa gen koyerans nan deklarasyon Misty Jean. Klè. Selon sa e moun yo di. Yeah. Ou konprann? Li di yon bagay ke se pa sa ditou. Bon, on timoun pral, youn prale. Yo soti Le Village, youn pral Lamanten 54, lòt la pral. Pa gen rapò pou remonte Petyonvil ankò. Non! Rit lantèman avèk Lamanten. Sa bò TNH sa, yo depoze a. Menm moman, ni rit lantèman te ka pran ti bis ki, ti bis san fil, oubyen ti bis pòtay. Yo tou lè de al lakay yo wi. M pa konn si w, pou jan n monte avè yo. Fò n eksplike peyi a pou jan n monte avè yo. Dènye moun ki monte avè l la pral dcpj pral eksplike Frédéric Leconte avèk ansan l te monte avè yo. Ke l te miss manman, miss papa, miss kijan, fò w tande l. Epi pwen boul se tèn. Pa gen lòt bagay sou sa non mesye. Non, se yon dosye n ap swiv e fòk gen jistis ki fèt nan kad dosye sa. Twòp moun, twòp moun mouri. Kòm yon malandren lòt la. Twòp moun yo asasine. Yon malandren nan yon meri leve pran kakas moun yo san ankèt. Li ale graton tè. Pa serye mesye. Bon kote les fonds de la mairie? Kot sèvis desè al pa ka son sèkèy. Non men antèman se tap dènye bagay la. M pral di nou bagay. Non nan kad yon krim mèt Morin. Nan kad yon krim. Kadav yo se pa kòm kou ki antere. Menm jan m wè menm jan m wè nou kòmanse fè l pou kesyon timoun ki mouri nan òfelina yo mèt Morin. Gen kò gen ki antere. Premye bagay la se pa sa. Se pa sa. Ok, 2 kadav kalsine, sa li dwe fè objè de ankèt. Se aprè rezilta ankèt pou n konnen si n ap antere, a si n p ap antere. E je lance un appel ce soir, Mèt Morin, a fanmi ni Sébastien, ni. ni Nancy. E pa kouri antere moun yo. Kadav yo pa pou nou. Mèt mwen se klè wi. Kadav yo pa pou nou. Kadav yo se sou kont Leta ke l ye. Se Leta, apre ankèt li, ki pral.